Bonswa Don Aybi, bonswa tout fanatik Don Aybi yo, bonswa tout fanatik François Rosny yo. Jodi a nou nan kay la avèk Don Aybi yon dezyèm fwa. Bon, e nòmalman, se pa nan kay la non, se mwen k lakay ou la. Alò li twonpe, donk ou pa nan studio Don Aybi, e m kapab di nòmalman, kay madam nan li dèyè a la, m deside vin nan espas sa pou m jere entè a avè l, paske nòmalman dèyè an li vrèman parèt yon ti kras e fè nwa epi gen anpil bwi. Bon, e nòmalman ou pa eseye kesyone tèt ou poukisa Don Aybi vin lakay ou jodi an? Se sa ke m ap reflechi la, paske m gen lontan m pa janm wè w. Mwen ta renmen konnen, men kòm m konnen sitiyasyon peyi a kòman l ye, m panse konnen ou fon ti pase vin wè m. Ayayay, jiskaprezan e ou la men kanmenm e rezon an donk ou pral konnen l. Men avan tou èske w anfòm? Mwen anfòm, gras a Dye, paske nou pa kouche lopital. Menm lè pwoblèm peyi a ap sakaje nou, men nou oblije di nou anfòm paske nou pa nan peyi nou. Nou la n ap gade anwo, n ap gade anba. Men son anfòm avèk anpil ipokrizi paske sa k ap pase nan moman la nan Repiblik Dominikèn, menm lè yon moun ta di ke li anfòm, donk m pa asire m ke moun sa a anfòm nan tout entegralite. Èske w santi son anfòm ki sòti nan bouch sèlman ou dimwens li anndan w tou? Paske m konnen e kriz ke Ayisyen ap andire nan Repiblik Dominikèn la. Mete w alèz, mete w alèz. Anfòm sa yo pa vle di ke, kòmsi de, mwen di w sa, dèske m pa kouche sou kabann lopital, mwen pa nan men leta, mwen di m anfòm. Men, pa rapò de sitiyasyon la, pa gen yon Ayisyen ki anfòm la. Paske n ap gad anwo, n ap gad anba, nou pa konn kisa k ap vini pou nou. Gen moun ki file manchèt yo, ki di y ap koupe tèt, y ap sesi, y ap lòt bò. Nou poze nou! Bon, e jiskaprezan la, ou vrèman pre kay lan, paske se la menm ke nou te bezwen rive. Nou vini la, bi entèvyou an ki bi ke li ye, donk se sitiyasyon ke Ayisyen ap afwonte nan Repiblik Dominikèn, sitou an se moman la. Donk nou kwè ke gen yon kriz e k ap fè anpil pale anpil, kesyon de afè rivyè e Wanament lan. Donk nòmalman nou konnen bagay sa se li k ap fè aktyalite, espesyalman nan kominote ayisyèn nan. Donk m mete bagay bandi yo de kote. Donk nou konnen sa li menm menm li pa etranj pou nou. Men se youn nan mwayen ki rann ke mwen sòti lakay mwen pou m vin la, m konnen pandan bagay la ap pase grav konsa, kesyon bagay rivyè sa m konnen bagay yo pa dous pou nou etanke Ayisyen k ap viv anndan peyi a. Kòman kriz la rive sou ou? Ki enpak ke l fè? Èske pandan bagay yo ap fèt anba a konsa, kòman rega a ye? Kòman fonksyon w ye nan moman an la? Lè moman an, lè kriz sa a rive sou mwen, lè yo pote nouvèl sa, bagay la te monchè, ata pakèt mwen m te gentan mare pou m te ale. Èske n ap tande? Mwen mare pakèt mwen, m ap panse, m di Bondye, m ta ale, men kòman m ap fè? Mwen deja gen 2 timoun. Bagay yo pa dous ditou pou nou menm Ayisyen k ap viv Repiblik Dominikèn. Gen yon gwoup moun ki pa janm pran lari ditou. Yo chita lakay yo, yo pa ka soti, yo pè lari a pou yo soti, yo pè al travay. Moun yo vin ap soufri yon kriz moman sa a la ki vrèman difisil. Ok, ok, ok. Nòmalman ke ou ranplase e tèt ou pa moun yo. Men ou menm, jeneralman, kòman sa ye pou ou pèsonèlman? Paske li t ap enpòtan pou nou jwenn yon 10 Ayisyen oubyen Ayisyèn nan kominote an la, pou n fè ti dyalòg avèk yo. Kòman sa ye pou ou, rega vwazin? Alò, nou pa konnen si w se yon moun k ap travay tou. Donk, asireman si w ap travay, se avèk nasyon peyi an. Kòman yo gade w e tou sa. Fon ti pale avè nou, paske gen repòtaj ki dwe ale nan kominote Lakou Lakay. Si m di w ke yo regade m mal, manti m fè w. Yon gwoup moun ap pale mal, yon gwoup moun ap pale byen. Men pa rapò de mwen menm ou konnen mwen gen papye, mwen pa pè pran lari, mwen pa pè soti. Men yo di m menm lè yon moun gen papye nan moman la y ap voye w ale, èske se manti moun yo ap fè? Paske fò n pale bagay yo byen. Alò, èske se medya k ap fè afè pa w oubyen se reyalite tou? Paske w di w gen papye la, tandike m jwenn anpil moun ap di papye pa papye, lakou lakay tèt dwat. Papye pa papye, men se plis pou paspò ak viza. Paske mwen menm yo jwenn mwen, yo pa di m anyen. Yo kanpe, yo pale ansanm avè m, yo mande m pyès mwen, mwen moutre yo li, yo pa di m anyen. Kòmsi plis pwoblèm nan sanble se pou viza avèk paspò. Paske mwen menm yo pa di m anyen. Paske yo rankontre ansanm avè m, yo pa di m anyen. Èske gen moun ki viktim deja nan koze bagay viza paspò a? Paske anpil fwa, kominote pa nou an gen yon pwoblèm. Lè yo tande yon bagay yon fason, yo transmèt li yon lòt fason. Èske se yon bagay nòmalman ou konnen ou gen yon moun ou ki viktim de sa deja? Paske se yon bagay ki enposib. Mwen gen yon moun mwen ki viktim. Li soti, li pral travay. De paspò avèk viza. Li gen viza sou paspò l. Yo rankontre ansanm avè l nan yon zòn ki rele Sabana Perdida. N ap tande. E pandan ke polis yo rankontre ansanm avè l, yo kenbe l nan kou. Pandan yo kenbe l nan kou, l ap pale, l ap di yo konsa, Revisa mi pasaporte primero! Revisa pasaporte primero! N ap pale kreyòl paske gen anpil pami nou la. L ap di pou. Revize, revize paspò w. L ap pale avèk moun yo, l ap pale espanyòl, l ap di yo konsa pou yo tcheke paspò l, paske li gen viza, li fèk tcheke, pou yo gade paspò l. Yo pa gade l. Se sof ke y ap rale valiz li te gen nan men l nan, anpi yo kenbe l nan kou, y ap maltrete l. Mwen te kanpe. Mwen pa t kapab rale telefòn mwen pou m te kapab filme, pou m te ap gade istwa sa a, men m te kanpe. M wè bagay sa a, bagay sa a, m wè l sou Facebook an reyalite. Se moun pa ou? Se bò lakay la. Bò lakay la l pase, devan sipèmèlkad Ole, Sabana Bèlvi a. Yep, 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 yep. Kounye a se pandan ke m pral achte nan Ole a, m ap gade jan de bagay sa yo. M santi sa vrèman frape m. Ata kriye m kriye. Bon, sa vle di se yon bagay nòmalman nou ka konfime, paspò, viza pa epanye nan peyi sa. Non, se pa kite yo jwenn ou. Se pa kite yo jwenn ou. Bon, e bagay yo anpil, donk n ap retounen, paske nòmalman nou dwe retounen, e n ap revenons dans un. N ap retounen e an un. Donk, e kòman sa ye pou rega yo, pou fonksyon, kòman yo trete w, paske m santi gen kèk detay ou lou pou ban nou, paske mwen menm m tande avèk zòrèy mwen kote anpil ladan yo ap mal pale, kote anpil ladan yo ap byen pale, e nòmalman, e pale avè nou, ba nou paske gen detay ke nou bezwen, nou pa bezwen twòp pase sou kote, pale avè nou. Depi kote premye semèn pwoblèm nan te gentan, fwontyè te fèmen, yo te gentan, Dominiken yo fè yo kanpe m nan travay. Paske m se youn nan viktim yo. Sa se, sa fè 1. Dominiken yo fè yo kanpe m nan travay mwen, paske mwen t ap travay nan yon gwoup dominiken, se mwen menm sèlman ki te ayisyen anndan, yo gentan fè yo kanpe m, y ale yo rele disinsyèl la, yo fè kanpe m. Men sa pa t enpeche pou m pa t jwenn yon lòt travay nan menm moman. Sa vle di, yo te kanpe m nan madi, anpi nan jedi, mwen te jwenn yon lòt travay. Men èske se pwoblèm rasis, kòman yo fè kanpe w la? Èske se pawòl y al bay? Pwoblèm menm rasis, kòmsi pou menm bagay la. Se pou menm bagay la, paske yo kòmanse di konsa, y ap tann pou prezidan an di yo konsa, mete men. Pou yo kòmanse detwi lavi. Pou yo kòmanse detwi lavi nou. Ayayay, bagay yo anpil, bon, e nòmalman jiskaprezan la, e nou kòmanse jwenn yon pakèt detay, espesyalman sa ke nou t ap chèche yo. Plis ke l t ap travay yon kote, pami plizyè jeveswa, e nòmalman, nasyon an fè konplo, yo fè kanpe li pou menm pwoblèm, e sa k ap pase anba a. Donk, ou se yon viktim. Men, e kòman w wè sa k ap fèt lan, jeneralman, pandan ke ou anndan peyi a, malgre nou pa konnen kòman sa ka fini, èske ou twouve ke Ayisyen gen rezon ou pa? Men Ayisyen gen rezon. Sa k fè yo gen rezon? Si yon rivyè pase antre de peyi, li pou mwen, li pou ou. Ou ka pran, mwen menm mwen ka pran. Pwoblèm ki genyen an se yon pwoblèm politik. Si lakay mwen gen manje pou m manje, èske m ap ka vin isit vin chache lavi? Paske yo vin, yo mete nan tèt yo, se yo menm ki kapab ba nou manje, paske yo menm yo pa achte pwodui nou yo. Fòk nou sispèk sa. Èske nou gen yon pwodui nou vann yo? Nou pa gen yon pwodui nou vann yo. Sa se detay youn nan Ayisyèn k ap viv an Repiblik Dominikèn. Nou pa gen yon pwodui pou nou vann yo. Yo wè verite a. Men verite a yo pa ka pale l. Paske yo pran Ayisyen kòm yon politik pou yo fè politik sou do nou. E se konsa tou nou menm Ayisyen, ki de pafwa gen pawòl nou oblije pa ka pale anfas yo. Nou de moun, kòmsi nou kite yo pran verite a, nou lèse yo pran verite a paske nou deja anba men yo deja. Men si nou pa t deja anba men yo deja, nou t ap bay tout verite a. Paske yo gentan wè nou menm Ayisyen nou gen rezon de sa ke n ap pale a. Paske yon rivyè pou nou de, nou chak, chak moun gen dwa pou yo pran. Bon, e nòmalman, e w ap byen pale jiskaprezan, donk nou tande avi ayisyèn sa ki nan peyi an, e malgre ke nou wè, e bagay lan, e l ap fè anpil pale anpil, e gen anpil kè pa kontan, gen anpil bouch pa gou, men, e desizyon ki pran pou tout Ayisyen tounen lakay yo, kòman w wè desizyon sa, paske, e si w se youn nan moun ki viktim deja, donk ou se youn nan moun ki ta gentan, ki ta dwe gentan pare pakèt ou, E sitou nou santi ke w gen yon devouman egzajere, ou prè pou travay lakay ou. E kòman w wè desizyon an? Èske ou pare pou tounen lakay ou? Desizyon an se yon bèl desizyon. Si tout Ayisyen te ka met tèt ansanm, nou ta chita lakay nou, nou te gen travay, nou te travay, mwen kwè Repiblik Dominikèn. M kwè ke gen 60 anviwon mil Ayisyen nòmalman ki gentan retounen. E jan ke ou pale la, sa montre m ke ou pa lwen fè sa non. Pale ba lan san ipokrit. Paske nan ki zòn ou sòti avan tou? Mwen se moun Plato Santral. Li se moun Plato Santral. E m kwè ata a pye m ka al lakay mwen la aktyèlman. Sa vle di lan. Paske m ap prè, mwen prè pou m ale menm lè a pye. Ou prè pou ale menm lè a pye. Ok, m kwè ke kriz sa li gen 3 semèn anviwon ou bon mwen, li pral nan 3 semèn, nèspa? Poukisa ou prè pou ale epi jiskaprezan w anndan peyi an, kisa w ap tann? Mwen pa leve m ale paske nan zòn kote m rete a yo pa atake m nou. Paske yo vrèman pale byen ansanm avè nou, anpi nou deja gen timoun lekòl, kòm yo te jis di ke y ap saka pitit ayisyen lekòl men yo pa fè sa vre. Paske mwen, pou zòn kote pitit mwen lekòl la yo pa fè sa. Kòmsi mwen menm mwen jis rete pa rapò m wè kòmsi se pa yon bagay ki yo di y ap fè. Se te tankou yon zòn te kòmanse, lòt zòn nan te kòmanse aji. Paske nan zòn kote nou rete a, okontrè, se pou nou menm Ayisyen, zòn kote m rete a ap pale. On pati ap pale byen, on pati ap pale mal, paske w ap toujou jwenn sa nan istwa. Petèt se pa tout Dominiken yo ki pa vle wè Ayisyen. Gen Ayisyen tou ki bezwen Dominiken an, Dominiken an bezwen Ayisyen. Se sa, se sa. Youn bezwen lòt. Se nou youn ki bezwen lòt. Ok, e nòmalman, e nou tande e avi li, sa vle di, e malgre ke li gen timoun ki lekòl nan peyi a, donk li pa vle ke e fè ba yo nenpòt kòman, men li gen nan plan l, e nenpòt jan sa ta vire sou yon lòt faz, li prè pou l ale. Men yo di m gen anpil Ayisyen ki viktim deja nan masak sa a, nan kesyon bagay e kanal sa a, gen anpil Ayisyen ki viktim nan peyi an, gen yo touye. Èske se rimè oubyen se bagay ke ou asire ki fèt vre? Monchè, gen yon bagay ki pase sa Bijamè, m ap gade kòman yo lage yon Ayisyen nan yon dlo. Tout moun kanpe y ap gade, y ap fè videyo, yo pa gon moun ki ka antre nan dlo a sove Ayisyen an paske yo gentan lage l nan dlo a deja. Daprè mwen menm se sou menm bi sa a yo fè l. Paske si yo atake yon grenn Ayisyen, yo atake tout. Jan de bagay sa yo y ap fè a, se yon bagay yo fè kòmsi si ou menm ou pa kapab rete nan sitiyasyon ou wè y ap fè a, w ap sèlman pran malèt ou volontèman, w ap prale, ou p ap menm kite menm pou se yo menm ki ta pou mete w deyò. Se sa. Bon, sa vle di e nou. Paske lè yo pran yon gwoup moun, yo pran yo, yo fèmen yo yon kote, yo pa voye yo ale. Yo fè yo fè konbe jou ap pase grangou, ap soufri, yo pa voye yo ale. Kisa yo di? Kòmsi lòt grenn Ayisyen yo, yo pa di w ale, yo pa pran w, yo pa antre lakay w, paske yo antre lakay moun tou. Yo antre lakay moun, yo mete moun yo deyò san anyen, yo pran tout bagay moun yo te genyen nan kay, yo pa bezwen konnen kote achte yon kay, yo pa bezwen konnen kote lwe yon kay. Se ou menm sèlman avèk rad sou kò w yo pran w yo voye w ale. Sa, se pa Ayisyen k ap viv Ayiti k ap pale la. Se Ayisyen k ap viv nan peyi an ki gen tout repòtaj sa yo. Sa vle di, li bay bagay lan jan bagay lan dwe bay lan, san patipri. E nòmalman nou tande avi w, nou te bezwen tande ideyoloji e kèlke nan moun k ap viv nan peyi an. E nòmalman nou kapab di nou tande, donk mesaj sa a nou te vle pou Ayisyen e Ayiti yo rive tande. Sa vle di non sèlman anba a kanpe konsa epi nou menm tou nou kapab di nou sanse an kaptivite paske bagay yo pa gou pou nou ditou, malgre gen anpil bagay ki te gentan pale pou ke pou nou pa rive monte machin, men jenòm ki te fè nòmalman mesaj sa pase a, m kwè ke li menm jeneralman li sanksyone. Bon, nou wè anpil lòt nasyon fouye bouch nan koze a. Men youn nan grenn bagay ke m ap di mwen menm espesyalman, etanke yon Ayisyen konsekan, e nòmalman mwen menm m wè li pa lòt plan, donk aprè ke tout Ayisyen nòmalman konpetan e tankou Don Aybi ki aksepte konsyantize e fin met tèt yo ansanm, donk pou tout Ayisyen nòmalman e ki nan peyi an chwazi regwoupe yo epi pou yo fè plan yo, epi pou yo gade kòman ke yo kapab retounen lakay. Malgre ke lakay li pa osi fasil, paske de jou an jou, kesyon bagay bandi an, se anpire l ap anpire plis. Donk pa gen okenn amelyorasyon ki fèt nan kesyon sa. Men an nou tout Ayisyen k ap viv nan peyi an mete sa nan tèt nou, isit pa lakay nou. Kit sa k pa vle pale kreyòl, isit pa lakay nou. Nenpòt jan sa ye, se lakay nou ke nou kapab alèz malgre ke yo pouse do nou ale. Men nenpòt jan sa ye, plan an dwe retounen lakay to ou ta. Se sa ke li ye. Donk, se te yon plezi pou Don Aybi te vin lakay ou jodi an. Mwen santi m kontan, se yon plezi. Men nòmalman, ou menm, e ki Ayiti, tande e konprann sa k ap fèt lan la. E n ap pran kou anba e isit y ap peze nou tou. Donk m kapab di mwen menm antanke Don IB, aktè e reyalizatè, mwen se yon viktim pami moun ki viktim nan peyi a. M pa yon viktim dèske yo bat mwen, dèske yo ban m kou, dèske yo wè m, y ap lonje dwèt sou mwen. Imedyatman y ap imilye yon Ayisyen parèy mwen, se yon viktim ke mwen ye paske m se Ayisyen, paske sa yo pa fè m byen ditou. Antouka, m pa konnen ki mesaj ke w ap voye bay Leta ayisyen malgre ke yo p ap tande, paske si yo t ap tande mesaj, nou t ap gentan jwenn chanjman nan peyi nou deja. Voye yon mesaj kanmenm, si yo vle a tande l, menm lè yo pa ta tande l, menm kèk nan lajenès oubyen kèk Ayisyen konpetan ap tande, epi aprè gen Ayisyen ki nòmalman ki gen vrè vizyon pou peyi yo. Donk, voye yon mesaj avan ke nou mete fen. Mesaj m ta renmen voye, m ap voye l pou nou tout Ayisyen k ap viv Sendomeng e tout lòt Ayisyen k ap viv nan lòt peyi. Dominiken yo pa tèlman pran vra moun Ayisyen k ap voye vye mesaj negatif yo pou yo pase l sou kanal 5, sou kanal 7, sou kanal 11. Yo jis pran vra Ayisyen ki pap viv Sendomeng yo kap voye vye mesaj negativ yo tou yo bliye nou menm ki la tou ok nou pa gen pwoblèm pou nou retounen lakay nou nou pa gen pwoblèm pou yo ta pran do nou pou yo pouse nou paske yo te deja di nou sa fwontyè a fèmen fwontyè a te gentan fèmen avan ke yo avan ke rivyè a te bagay la paske yo pa reklame dwa dwa nou nou pa gon moun ki reklame l pou nou nou pa gon moun ki defann nou, nou pa gen yon prezidan ki ka pale pou nou. Kòman w panse ke lapolis ki pou bay sekirite? Nou menm Ayisyen di ke nou kite lakay nou, di ke nou kite lakay nou pou se ensekirite. Nou vin Sendomeng, Sendomeng pa gen sekirite. Nou menm Ayisyen, yon polis kanpe nou nan lari ki ta pou vle di l ap bay sekirite, Li mande w 15 mil peso pou l lage w, san ke ou pa vòlè, ou pa fè yon bagay ki mal, li jis kenbe w, li di w konsa pou ba l 15 mil peso. Nan 15 mil peso a, li rete nan 10 mil. Nan 10 mil la, li la, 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 sa k fè w konnen l mande w 10 mil ou menm pou w kapab rete nan 5 mil? Mwen menm, mwen m se youn nan moun yo, mwen al pote nenpòt 20 mil peso. An 5 fwa, m ale, m al lage 5 moun. A 5000 peso, jis pou yo ka pa voye yo ale, yo kite madanm, yo kite pitit. M oblije pote 5000 peso, yo rele m nan telefòn, paske m oblije bay nimewo telefòn mwen avèk plizyè Ayisyen, pafwa ke dèske m gen rezidans, mwen kapab al pote kòb la ale pou yo. Mwen rele yo, yo rele m, yo di m konsa, men tèl kote, tèl kote, pou m al chache rad lakay yo pou yo, pou y al pote ba yo. Mwen menm m oblije pran yon moto dominiken mete ansanm avè m pou m al pote rad ba yo, pou m al negosye kòb ansanm avè yo. Mwen pa gen pwoblèm pou imigrasyon pran yon Ayisyen pou l voye w Ayiti. Pran m, se nan peyi m prale m pa gen pwoblèm, men pa mande m kòb. Pa bat mwen, pa tire kou sou mwen, paske mwen menm mwen m viktim, yo pran m avèk yon sèl men, yo tire m nan machin nan. Lè ke yo tire m nan machin nan, mwen pale ansanm avè yo, mwen di yo non, nou pa sipoze fè m sa. M ap viv nan yon peyi mwen rezide, nou pa sipoze moute sou yon moun konsa. Paske se pou kòb mwen m ap viv la. Sa vle di se yon mesaj ke w ap voye pou moutre yo ki trètman ke w ap jwenn nan peyi a. Kòmsi se pa tankou ke lè yon moun w ap viv ou gen papye, yo ka annik rive sou ou. Paske gen ladan yo ki pa poze w kesyon, yo sèlman pran w, yo tire w nan machin nan. M ta renmen si y ap pran yon Ayisyen, yo sèlman pran moun nan voye l Ayiti. E nou menm tou, nou menm tou Ayisyen yo. Nou deja konnen, nou gen papye nan men nou, nou pa gen papye nan men nou. Yo pran nou, asepte. Asepte yo pran w. Paske si peyi a te peyi w, yo pa t ap kapab moute sou ou konsa. Asepte pran w. Pa kite, pa tire kou. Pa tire kou sou yo, sèlman moute machin nan. Poutèt y ap rive sou w, y ap mande w papye w. Lè yo fin mande w papye w, si w gen papye, w ap moutre l papye a. Si papye a fini, tou pa moutre, anpi tou moute machin nan. Pa kite yo ba nou kou. Pa kite yo maltrete nou. Poutèt se nan peyi nou nou prale. E nòmalman nou tande, malgre pawòl yo anpil, nou santi ke se jwenn li pa jwenn ase tan ki pèmèt ke l pa pale plis. Donk se frè w, zanmi w, Don Aybi, nou kapab remake, donk m fikse kam nan anpil, e imaj la ap monte desann, donk pa gen lechwa, donk nou pa vrèman gon moun ki avè nou, donk nou te vle poze aksyon sa, nou just pakin kam nou yon kote epi n ap pran maj. Nou kapab remake, Imaj la ap monte desann. Reziye n, dayè, nou tande sa k ap fèt lan trè byen, nou tande sa k ap di yo trè byen, e n ap gade sa k ap fèt lan. Alright, donk nou pa rete, donk se te yon pwomès, donk m pa vle rete san ke m pa akonpli pwomès la. Mwen menm se reyalizatè. Nan moman an pandan m ap di nou sa, moun fim mwen yo, donk, e nou pa vrèman ka travay pou ou, e pou n pote, pou n ba ou travay yo a tan. Sa vle di lari an trè sible. Antouka zanmi m yo, donk se sitiyasyon sa a ke nou menm Ayisyen n ap viv nan peyi an. Sa se avi yon premye moun, donk nou kwè ke n ap jwenn plizyè moun k ap gen pou pale sou menm tèm sa a. Antouka, se la frè w rete avèk ou. Lè w gade yon videyo konsa, li enpòtan pou pataje l. Pou tout Ayisyen antyèman rive tande l. Paske rezon an, pafwa Ayisyen Ayiti, li panse ke yon moun isit l ap byen viv. Li petèt Etazini, li panse yon moun Sendomeng ap byen viv. Donk, an nou fè mesaj sa yo pase rive lwen pou fè konnen pandan y ap maltrete nou isit, se pa paske nou alèz vre. N ap viv nan peyi an, se pa alèz nou alèz vre, se sa ke m te vle di. Donk, excuse moi. Donk, n ap viv nan peyi an, y ap pouse do n ale, nou pa vle ale. Se pa paske nou alèz vre. Nou prale, donk lakay pi mal, y ap touye nou, y ap kidnape nou, nou oblije ap fè rezistans. Donk, e sa k rann ke nou souvan viktim nan peyi an. Leta, donk, ramase, ramase pye w. Li lè li tan pou n leve kanpe paske nou soufri twòp. Antouka, mesaj sa a, se te yon plezi, e donk pou mwen, mwen menm, etanke Don Aby, etanke youn nan Ayisyen konpetan, m te twouve l nesesè pou m te rive lakay yon Ayisyen parèy mwen pou ke pou l ban mwen avi pa l, pou m te pataje ideyoloji pa l avèk nou. Mezanmi, frè w, se la l rete avèk ou. Nou di w mèsi pou tan sa ke w pase ap gade videyo sa. Ou menm k ap tande. Non sèlman nou swete ke ou tande epi konprann, pataje l. Bondye beni w, n ap kontinye pote videyo pou ou toujou. God bless you. God bless you. Pataje, abòne, like. Rosny François.